Hey YouTube, hey guys, donk byenvini nan nouvèl videyo pou jodi an. Donk ou menm k ap gade m sou la premyè fwa sou channel lan, m ap di w yon byenvini. Non pa m se Winnie DS. Donk ou menm ki konn abitye gade m sou channel lan deja, m ap di w welcome back. Donk guys, videyo jodi an, menm jan nou kapab wè l nan tit videyo an, se yon videyo mwen vin montre nou kòman nou kapab pouse cheve nou, kòman nou kapab bay cheve nou fòs, ede cheve nou agrandi, ansanm avèk de bagay natirèl ke nou konn fè manje, ki vrèman bon guys. So, mwen te konn itilize bagay sa vrèman lontan, vrèman, vrèman lontan. So, nan moman la, mwen pa tèlman itilize l paske mwen pa tèlman gen tan. Donk, m ap mete foto kòman lè m te konn itilize l lan, foto cheve m, kòman yo te konn ye, kòman li te konn ede yo grandi, ede yo gen fòs. M ap mete foto an nou kapab wè sou ekran. Donk, kounye a la, mwen retounen ansanm avèk astis sa ankò. Mwen di ke mwen vle montre nou kòman pou nou agrandi cheve nou, kòman nou kapab fè sa. Paske m konnen gen nan nou ki gen dwa bezwen konn kòman pou yo kapab agrandi cheve yo ansanm avèk de pwodui, de bagay natirèl ke nou manje, ke nou itilize. Donk, videyo jodi an, se de sa ke li ye. Donk, m ap kite nou ansanm avèk intro videyo m nan, m ap retounen back pou plis detay, rete branche. Donk, mwen retounen ansanm avèk videyo an, mwen pral montre nou kisa n ap bezwen pou nou reyalize lwil sa. Donk, premye bagay ke n ap bezwen, n ap bezwen yon lay. N ap bezwen lay, nenpòt lay li ye an, li te mèt lay blan, li te mèt lay vyolè, nenpòt lay lan. Donk, n ap bezwen at least 5 tèt lay oubyen 4, 5, sa depan. N ap bezwen lay lan. Apre sa, dezyèm bagay n ap bezwen, n ap bezwen yon bèl zonyon, yon bèl zonyon. Donk, lay lan sipoze plis ke zonyon an, nou pa bezwen anpil, anpil zonyon. Yon tèt zonyon sifi, epi 4 oubyen 5 tèt lay. Apre sa, twazyèm bagay n ap bezwen an, n ap bezwen yon lwil, yon lwil doliv ke nou itilize lakay nou, ke nou fè manje. So sa se twazyèm bagay ke n ap bezwen an pou nou kapab itilize, pou nou kapab kreye lwil sa, ki se lwil doliv, zonyon ansanm avèk lay. So, sa yo se tou lè twa bagay ke n ap bezwen pou nou kapab fè lwil lan. Kòman n ap fè lwil lan? N ap pran lay lan, n ap retire tout po lay lan, menm jan nou konn wè lè nou fè lay pou nou kapab fè manje, lè nou ap fè epis, n ap retire tout po lay lan, zonyon an osi, n ap retire tout po zonyon an. Epi lè nou fini, n ap pran yo, n ap mete yo nan blendè, n ap rache yo, nou mete yo nan blendè, epi nou pran lwil lan, nou vide lwil doliv lan ladan, nou blende tou lè twa ansanm. Donk, n ap mete yon bon kou lwil, sa depan de ki valè, paske se lwil lan nou pral itilize, nou p ap mete dlo anyen, se sèlman twa bagay sa yo, lay lan, zonyon an, ansanm avèk lwil doliv lan, nou blende tou lè twa ansanm. Epi, lè nou fin blende yo, lè nou fin blende yo, nou byen blende yo, byen blende yo. Lè nou byen blende l, n ap wè ke lwil lan, lay lan, zonyon an ap fè yon sèl nan blendè an. Lè nou wè yo mix ansanm, konnen li byen blende. Apre sa, kisa n ap bezwen? N ap bezwen yon container. Like, n ap bezwen yon veso ansanm avèk kouvèti. Se sa ke mwen itilize, donk mwen pa konnen nenpòt sa ou genyen depi li kapab bouche byen. So, n ap bezwen yon veso ansanm avèk kouvèti lè nou fin blende l pou nou te kapab mete l ladan epi kouvri l. Donk, sa se pa m nan. Sa se pa m nan ki fin blende. Nou kapab, m kwè nou kapab wè jan l ye an. Men ni, m pa vle l tonbe, paske li gen lwil ladan. So, sa se li menm ki fin blende. Donk, lè nou fin blende l, nou kouvri l, n ap mete l yon kote pou 15 jou. M kwè ki vle di 2 semèn. N ap kouvri l. Se sa k fè m di nou n ap bezwen yon veso ansanm avèk kouvèti pou nou te kapab mete l ladan epi kouvri l pou 15 jou. So, n ap ka itilize lwil lan apre 15 jou, n ap kapab itilize lwil lan. Donk, lè 15 jou lan rive, apre 15 jou lan, lè 15 jou lan rive, nou dekouvri lwil lan, n ap jwenn ke lwil lan monte anlè. N ap jwenn ke lwil lan monte anlè, ban m montre nou. Mwen menm mwen pa t mete twòp lwil, nou wè. N ap jwenn lwil lan monte anlè, epi bagay lan rete anba. Men ni nou wè, lwil lan monte anlè, epi rès bagay lan rete anba. Apre sa, nou pral bezwen yon bagay konsa ki genyen yon ti pwent kote ke nou kapab bagay nan cheve nou. So, n ap bezwen yon bagay konsa. Donk, kisa m ap fè mwen menm? M ap pran lwil lan ki monte anlè an, m ap vide nan sa. Epi mwen, donk mwen pral aplike l devan kamera pou m kapab montre nou kòman nou kapab aplike l byen. Donk, n ap aplike l se lè ke nou genyen pou nou lave cheve nou, paske depi nou fin mete l, fòk nou lave cheve an. Se lè cheve nou sal, nou gen plan pou nou aplike l. Epi, jou n ap aplike l lan, fòk nou pa aplike l nan moman ke nou genyen pou n ap soti e tou sa. Se yon jou repo lakay nou, nou konnen nou lakay nou, nou pa gen twòp soti pou nou fè. Premyè, kisa m ap fè? M ap mete, se si w vle mete gan nan men w, donk mwen menm m ap mete gan nan men m, se jis paske mwen pa vle sant lan twò egzajere nan men m, paske egzakteman li fin fè 15 jou nan lwil lan. Nou konn kòman lay ye, lay pa tèlman gen bon, lay pa tèlman gen bon sant. So, m ap jis mete gan. Men ou menm si w pa gen gan, se pa grav. Se pa grav si w pa gen gan. Donk, mwen menm mwen jis vle mete gan pou tèt sant lan. So, mwen menm mwen jis mete l. Donk, mwen mete gan. Kisa m pral fè anvan? Mwen pral masaye rasin tèt mwen ansanm avèk dwèt mwen. Men ni. So, nou wè, n ap masaye rasin tèt nou. Nou wè, n ap masaye tout tèt nou, dèyè kou devan, n ap masaye yo. Lè nou masaye rasin tèt nou, kisa sa vle di? Sa vle di ke, m kwè sa vle di ke nou leve chevelure yo, tankou nou ouvri yo, ou konprann? So, nou masaye tout rasin tèt lan anvan nou mete lwil lan. Nou masaye l. Donk, lè nou fini, nou pran lwil lan nan bagay lan. Kòm mwen menm, mwen pa bezwen nan fè tras, paske depi w gen sa, ou pa bezwen nan fè tras. So, m ap jis, nou wè, m ap jis aplike l. M ap jis aplike l nan rasin tèt lan, epi m ap masaye l. M ap jis foure l anndan. So, kounye a, mwen fin mete lwil lan nan tout rasin tèt mwen. Mwen fin mete l nan tout rasin nan, epi mwen ap, nou wè jan m ap fè, mwen ap masaye tèt lan, rasin nan, mwen ap masaye rasin nan, m ap masaye rasin nan, rasin tèt mwen, pou like yon 2, 3 minit, tou sa. Epi lè mwen fini, m ap mete yon plastik nan tèt mwen, jis poutèt pou sant lan. M ap mete yon plastik nan tèt mwen, epi m ap kite l. Sa depan de, menm jan m di w lan, lè w ap fè bagay sa, ou pa sipoze fè l tankou nan yon jou ou konnen ke w ap soti e tou sa. Paske mwen menm, lè m mete l, mwen renmen lè l pwofite nan rasin tèt mwen, mwen renmen mete l pou like yon 3, 4, 5 èdtan. Bon, s'il le faut, pandan tout jounen an m mete l, epi nan 5 è, lè mwen, nan moman la li 11 è, epi lè l fè 5 è, mwen pral benyen, mwen pral benyen ankò, donk mwen jis lave cheve m ansanm avè l, epi m ap jis mete yon plastik nan cheve m, jis pou l pa sal lè m ap pase yon kote, pou l pa sal rido, tou sa. So, jan nou kapab wè an, m ap kite l fè prèske jounen an nan rasin tèt mwen, men ou menm k ap soti, ou gen dwa kite l fè 1 èdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan nan tèt ou, sa depan de lè w vle an. Mwen menm, mwen p ap soti, donk m ap kite l fè prèske tout jounen an nan tèt mwen pou l kapab byen pwofite, pou l kapab byen pwofite. Epi an apre, m ap lave cheve m ansanm avèk rens, ansanm avèk shampoo, epi tout sant yo prale. Ou te mèt wè lay lan, lwil lan gen move sant, kou w lave cheve w ansanm avèk shampoo rens, sant lan prale konplètman, guys, konplètman. Donk, se la ke mwen ap mete fen ansanm avèk videyo a. Mwen swete ke ou aprann de sa e mwen swete ke ou renmen videyo a. Donk, mwen swete ke videyo m nan ede w e ke ou pral eseye metòd sa. Donk, pou m kapab konfime, se pa menm moman ke ou mete lwil lan nan tèt ou, w ap wè rezilta. Se apre kèlke mwa, w ap fè l, chak lè w ap lave cheve w, ou fè l, chak lè ou kab fè l 2 fwa, yon fwa pa mwa lè w ap lave cheve w, epi ou fè l. Se pa menm moman ke w fin mete l lan, w ap wè rezilta menm moman. Se an apre kèlke mwa, w ap wè rezilta. Donk, se la ke m ap mete fen ansanm avèk videyo an. Bay videyo a yon like si w te renmen l, epi share videyo a ansanm avèk yon lòt zanmi w ki ta renmen konn kòman yo pouse cheve e tou sa. Donk, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo ankò. Pa bliye kite yon bon ti kòmantè pou mwen, di m si nou renmen videyo an, epi di m ki videyo nou ta renmen m fè pou nou apre sa. Donk, bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo ankò. Bye, merci.